Silvouplè, moun ki ka ede m, ede m. Mesye Bob se tanpri, pran sa a kè pou mwen. Tanpri, se ijan. Ede m, tanpri, souple. Bondye beni nou. Mèsi anpil. Se sa. E pwoblèm sa a maten an, nou gen an liy avèk nou on Ayisyen k ap viv depi Brezil. Li pral eksplike nou pou ki rezon yo deside retounen ou sèten nan yo deside retounen, ki reyalite y ap viv jodi a nan peyi Brezil. Donk, zanmi oditè sa a an liy avèk nou depi Brezil. Bonjou! Bonjou. Hello. Wi, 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 n ap tande w trè byen. Ou menm pa tande nou, w ap sèlman tande nou sou telefòn nan, si w devan òdinatè, pa tande n sou li, ap gen reta. Nou vle ou pataje avèk nou pwoblèm ayisyen sa yo ki bezwen rantre lakay yo. Ki motivasyon? E n ap di w gran bonjou a PR. E nan kote Brezil nou toujou ak PR chak maten. E menm si nou an reta, sa se yon toujou obligasyon pou nou pou n tande. Ayisyen ki nan Brezil yo. Anpil nan Ayisyen yo, lè yo vini, yo toujou nan difikilte pou yo travay. Nan ki fason? Lè yo al travay, lepli souvan yo di konsa, a, travay sa twò lou, m pa ka fè l. Men yo bliye poukisa yo soti. Kounye an, lè ou rive ou pa ka travay konsa, ou oblije chita lakay ou, ou pa fè anyen. E lè nou pale de, li pale de lopital, kote li pa jwenn lopital pou l ale konsilte. Lopital gratis isi, PR. Hello? Lopital gratis isi nan Brezil. Gon ansanm de Ayisyen ki vini, yo mare kò yo yon kote, yo pa deplase, yo pa chèche konn okenn kote anyen ye, epi yo akize sitiyasyon y ap viv. Men, li pa ladan l. Mwen menm menm pèsonèl, m gen yon bann Ayisyen m pran m al mennen travay. Lè yo rive yo di travay la twò di, yo menm yo pa vin fè, yo pa vin fè travay di sa yo. Men an serye, kounye a w ap chita lakay ou pou kòb vin jwenn ou, w ap jwenn mwayen pou fonksyone san w pa deplase, sa pa ladan l. Se vre, Brezil nan yon sitiyasyon de kriz, nou gen yon kolona k ap kraze moun la. Men li aktyèlman la li fè yon bese, men kite m di w, se nou menm mantalite nou pou nou chanje. Men se pa peyi Brezil ki pa bon vre, m pa aksepte pèsòn pral vin kritike peyi Brezil nan moman. Ke ou menm ou okouran de gwoup ayisyen sa yo ki yo menm bezwen rantre e malerezman fòk yo ta rive fè eskal nan peyi Panama e Panama poze de kondisyon. Ki kote gwoup ayisyen sa yo ye egzakteman nan moman n ap pale la a? E pou m di w byen, mwen menm m abite bò èpòt entènasyonal São Paulo, ki se pi gwo èpòt nan Amerik di Sid la. E se prèske nan zòn sa mwen menm m abite tou, ann di 15 minit a èpòt la. Se la w ap jwenn majorite Ayisyen ki genyen yo nan São Paulo a. Ok e majorite moun ki gen pwoblèm pou y al Ayiti sa yo se pwoblèm viza Panama yo genyen. Men se pa pwoblèm kòmsi a yo pa gen mwayen pou yo peye tikè a. Gen moun ki achte tikè yo akoz Panama vin mande pou fòk moun yo gen viza tranzit lan. Kounye an yo pa ka vwayaje. Men se pa pwoblèm kòmsi moun nan pou l achte tikè pou l al Ayiti. Dakò. Donk nou pa t poze pwoblèm nan konsa. Nou di ke genyen ki genyen tikè a nan men yo. Pwoblèm nan se fè se pou pase lè yo rive Panama, yo pa kapab fè eskal Panama san ke yo pa gen viza Panama. Se la pwoblèm nan ye. Donk nan fè nou te bay yo, nou pa. Viza Panama gen kounya pou yon Ayisyen al Ayiti. Men se pa pwoblèm ki genyen, se pa pwoblèm mizè Brezil, yon moun vle al lakay ou, yon moun vle li pa ka rete, gen moun nan sante l pa bon, se bay mistik, tankou gen yon bann moun m konnen se bay mistik ki fè yo pa ka travay, yo pa byen isi, yo bezwen al nan peyi yo, men se pa lopital ki gen pou moun nan konsilte, se pa mwayen pa gen pou moun nan ret viv isi, gen mwayen pou moun viv isi byen, si w, si kòmsi ou pa. ou pa chaje responsablite Ayiti, ou gen mwayen pou moun di isi alèz. Se yon peyi ki gen se o. Ayisyen, yo tèlman damou Ayisyen isi, Ayisyen fè sa yo vle la nan lari. Mwen, inik peyi pou Ayisyen antre san papye, ou fè sa w vle, ou travay, ou fè tout sa w vle e nan peyi Brezil. Sa se yon lòt temwanyaj, se petèt reyalite pa w. Ban m di w, èske ou okouran de Ayisyen ki malad, e maladi yo genyen se maladi doktè, men yo di ke yo pa pral lopital, se lakay yo pou yo tounen. Donk pou yo, se moun k ap fè yo, se pèsekisyon, yo pa vle al lopital, e solisyon pou yo se tounen lakay yo. Wi, mwen gen nenpòt 2 a 3 Ayisyen m rekonèt ki nan menm sitiyasyon sa deja. Gen youn ki t ap travay, travay li, li vin avèg, li pa ka travay. Li di konsa se bagay dyab lan peyi l k ap fè l sa, li di fòk yo lan Ayiti, Ayiti pou l ale. M konn plizyè lòt ankò, yo pa vle al lopital. E pandansetan, lopital gratis. Donk, se temwayaj youn nan Ayisyen ki li menm ap viv o Brezil. Men donk nou te plis bezwen yon moun nan gwoup moun sa yo ki yo menm èpòt lan, ki bezwen rantre nan peyi yo e k poze de kondisyon pwoblèm ke yo genyen akòz egzijans Panama. Donk si nou jwenn yon Ayisyen ki nan kategori sa a nan jounal la maten an, se ap trè trè enpòtan. Alo, bonjou. Alo, bonjou. Wi. Non pa m se Jean Frenel Joseph. Kisa w ka pataje avèk nou an tèm denfòmasyon pa rapò a sitiyasyon konpatriyòt ayisyen ki an difikilte e ki vle kite Brezil? Men pwoblèm nan yo dwe pase pa Panama e Panama egzije pou ke yo genyen viza. Ok Pierre Renel, mwen gen 4 an depi map viv Brezil, e men se premye fwa sitiyasyon sa prezante Brezil, paske dekrè sila ki prezante pou Ayisyen vini Brezil oubyen pou Ayisyen soti Brezil pou ale Ayiti, yo sipoze gen yon viza tranzit. Dekrè sa te soti an mwa de jiyè nan peyi Panama. Men aprè yon bann demach ki te fin fèt, epi peyi Panama te kite dosye sa, yo te anile dosye a. Epi se dènyeman la, nan parèt mwa out lan, epi peyi a te vin fè yon ouvri, paske Brezil vin ouvè fwontyè terès li avèk fwontyè aeryèn li. Epi konpayi avyon yo tou, tou vin ouvri pou yo ka vann biyè. Gen anpil moun ki Ayiti, ki te gen viza nan men yo depi mwa de mas, viza sa yo ekspire nan men moun yo pati de mwa de jwen. Epi gen anpil moun ki isi tou, ki te gentan fè rezèvasyon biyè pou yo antre Ayiti. Epi se konsa, sanzatann apre, anpil moun fin achte biyè avyon pou yo desann Ayiti, oubyen moun ki Ayiti fin achte biyè pou yo antre Brezil. Epi se konsa, konpayi avyon yo voye dekrè sa ankò bay tout moun, di ke peyi Panama retounen avèk dekrè kote li mande pou kèlkeswa Ayisyen ki ap pase nan tèritwa pa l la, fò l gen yon viza tranzit. Epi gen anpil moun ki Ayiti ki fè demach pou yo jwenn viza tranzit sa, ke peyi Panama mande pou yo peye yon frè ki se 60 dola ameriken. Moun yo peye frè an, yo gen tout papye nan men yo, tout yo depoze menm pou yo jwenn viza. Gen moun ki gen plis ke 15 jou depi yo depoze pou viza sa, peyi Panama pa ko, anbasad Panama ki Ayiti pa ko ka ba yo viza pou yo vwayaje. Gen moun ki isi tou ki fè demand lan an liy oubyen al fè demand lan nan prezan nan anbasad lan, anbasad la pa ko ka ba yo viza. E peyi Panama egzije ke kèlkeswa moun ki ap pase nan teritwa pa l la, depi se Ayisyen w ye, ou sipoze gen viza tranzit la. Epi sa k pi di nan dosye an, gen yon bann Ayisyen ki Ayiti depi mwa mas, yo gen viza Brezil la nan men yo, viza sa ekspire an mwa jwen. Epi mwa jiyè, anbasad peyi Brezil ki Ayiti soti yon nòt, li di ke kèlkeswa Ayisyen ki Ayiti ki gen viza Brezil la nan men w, ou gen jiska 31 desanm mwa, 31 desanm ane sa, pou vwayaje avèk viza sa ki nan men w la. Epi gwoup Ayisyen sa m di w ki Ayiti, ki gen viza Brezil la nan men yo an, yo fè biyè avyon pou yo pase pa Sendomeng pou yo vin Brezil. Epi se sanzatann, gen anpil ladan yo ki te gentan rive Sendomeng, lè yo rive, Repiblik Dominikèn pa dakò pou yo pase, yo di ke otorizasyon peyi, anbasad peyi Brezil bay lan, li pa valid pou Sendomeng. Imajine w, yon bann moun ki nan peyi Ayiti ki ap pase mizè, moun sa yo se byen yo gen yo vann, se kay yo, se fanmi yo ki nan peyi etranje ki ap ede yo pou yo vwayaje. Epi moun sa yo vin achte biyè, epi lè yo rive nan èpòt Punta Cana oubyen Las Americas, epi pou peyi dominiken di ke yo p ap ka vwayaje avèk viza ki nan men yo a. Imajine w tout moun sa yo. E se sa m ap di w la, se chak jou l ap fèt. Se chak jou anpil moun ap pèdi kòb biyè yo nan kondisyon sa paske nòt sa m di w anbasad peyi Brezil soti an, li bay aksè pou moun sa vwayaje avèk viza sa jiska 31 desanm ane sa. Anbasad peyi Dominiken pa dakò pou moun yo pase ansanm avè l Sendomeng. E tandiske moun sa yo fin achte yon dal biyè ki koute moun sa yo 2000 a 1500 dola ameriken. Wi, alo? Wi, alo? Donk, pwoblèm nan, ki sa l ye kounye a la a? Se frè an pou yo peye, depi otomatikman yo peye frè an, e y ap ba yo otorizasyon an? Èske l fasil? Èske l fasil? Pou jwenn viza a? Non, li pa fasil paske majorite moun m ap di w ki Ayiti, ki fè demann viza Panama sa, ki peye frè a 60 dola ameriken sou kont anbasad Panama ki Ayiti an, Gen moun ki gen 15 jou depi yo depoze sa mentnan yo pa ka jwenn viza e moun sa yo dat vwayaj yo rive deja. Gen moun ki gen vwayaj nan mwa sa la, gen moun se nan kòmansman mwa novanm nan yo gen vwayaj. Eske anbasad Panama pako janm ka livre youn nan viza sa yo? E moun sa yo, depi yo pa gen viza sa yo al Sendomeng ansanm avèk paspò yo, avèk biyè avyon yo, ki dèke yo rive Sendomeng yo pap kite yo anbake paske Panama pap kite yo pase san viza tranzit lan. E deske yo egzije moun yo fò yo gen viza tranzit lan pou yo pase. E yo menm ankò pa vle libere viza, pa vle ba moun yo viza. Desizyon sa, antouka, egzijans sa, se sèlman pou Ayisyen yo fè l? Wi, se yon dekrè ki sòti depi 24 jiyè ane sa. Se sèlman pou Ayisyen. Kèlkeswa Ayisyen ki ap pase sou teritwa pa yo a, fò Ayisyen an gen viza tranzit la. E jan m di w lan, depi lè dekrè a retounen an, Ayisyen yo fè demach pou yo jwenn viza a, viza sa pa ko ka bay, gen moun ki peye. E jan m esplike w la, gen yon lòt ka ki vin prezante ankò. Paske anbasad Brezil ki konnen gen anpil moun Ayiti ki gen viza Brezil ki ekspire nan men yo, li soti yon nòt, li di ke kèlkeswa, li avèti otorite nasyonal ki se peyi Dayiti, li avèti yo kèlkeswa Ayisyen ki te gen viza ekspire nan men yo, li ba yo jiska 31 desanm ane sa pou yo vwayaje. E moun sa yo ki se dè santèn jenn gason avèk jenn fi ki achte biyè yo pou yo kite Ayiti, men akoz sèl liy ayeryèn ki fè vwayaj de Ayiti avèk Brezil se Copa Airlines, Copa Airlines pa gen vòl sou Ayiti nan moman, men li gen vòl de.